Okenn pèp sou latè, mwen di okenn pèp, pa ka viv si bezwen sa yo pa satisfè. Mwen te toujou konprann sa. E se sa ki fè depi m monte prezidan, m ap batay pou m bay pèp la satisfaksyon nan bezwen sa yo. Batay sa a, m ap kontinye joukaske manda pèp la ban mwen an, li fini. Apre 3 lane, 8 mwa e kèlke jou ke m genyen nan tèt peyi a, mwen gen konviksyon fò m kontinye goumen pou m chanje gouvènans peyi a. Nou tout dakò ke gen gwo pwoblèm nan gouvènans peyi a. Tout prezidan ki pase nan tèt peyi a nan dènye 25 lane sa yo rekonèt ke konstitisyon an gen gwo pwoblèm pou l aplike. Gen prezidan ki te menm di ke konstitisyon sa a se yon sous enstabilite kwonik k ap minen peyi a tankou se yon ti ogann k ap devore yon patat, tankou se lèzwazo predatè ap manje jaden pitimi, mayi, diri, elatriye. Depi 30 dènye lane sa yo, se vyolans politik, monopòl, espekilasyon, kapti Leta, finansman sispèk ki fèt nan kèk eleksyon, disfonksyonman palman, sistèm jidisyè rachitik ak kòripsyon k ap taye banda nan peyi a. Si nou pa chita ansanm pou n pran desten peyi a an men, pou n konstwi yon nasyon tout bon vre, kote pitit nou, pitit pitit nou ka viv nan lapè, nan estabilite ak kwasans ekonomik, listwa pral jije nou. Moman an rive, Ayisyen frè m yo, sè m yo, pou nou mete yon bout nan machin enstabilite san fren sa a. Anpil nan nou goumen pou leve eskanp figi peyi a, pou refonde nasyon an, pou pèmèt yon lòt Ayiti boujonnen, kote tout Ayisyen ka viv ak fyète ak diyite. Nou pa ka kontinye kanpe ap gade peyi a k ap disparèt nan men nou akoz divizyon, chirepit, enstabilite ak vyolans avèg. Depi 3 mwa, mwen pran desizyon pou mwen menm, pèsonèlman, angaje m nan yon gwo chita tande avèk anpil sektè, gwo aktè sou sèn politik la. Mwen pa bezwen site non yo la a. Ti koze sa yo rive nan yon nivo trè avanse. Nou diskite sou anpil sijè, nou brase anpil lide sou sa ki ka fè peyi a pran wout chanjman, estabilite, kwasans ekonomik, modènizasyon ak rekonsilyasyon nasyon an avèk tèt li. Anpil lòt sijè rete pou nou debat. Men, sa ki te fè m plezi, se lè gen de aktè, gen de pèsonaj ki te totalman opoze avè m. Nou te kwè nou pa t ap janm ka pale. Nou te kwè nou pa t ap janm ka tande yonn lòt. Jodi a, nou tout mete ògèy nou akote pou nou aksepte fè anpil depasman nan non zansèt yo ak nan non pèp ayisyen an pou n sove patri nou, peyi nou ke nou tout renmen anpil la, ki se Ayiti. Pandan m ap di bravo ak enstitisyon sa yo pou òganizasyon senpozyòm sa a, m konnen m pa ka fini pou m pa pale avèk aktè yo. M vle pale de aktè politik yo, lidè relijye, òganizasyon sosyo-pwofesyonèl yo, elit entèlèktyèl ak elit ekonomik lan. Paske, jan nou wè m sot pale a, m pale de oligak kowonpi. Sa vle di gen yon adjektif dèyè l. Se pa tout moun nan peyi a ki nan sektè prive ann Ayiti ki oblije nan kòripsyon oubyen ki ap alimante leta peze souse a. Se ke elit sa jodi a, dyaspora yo, sosyete sivil la, fò yo tout, sa vle di moun ki vle wè peyi a chanje tout bon vre, fò yo vin pran plas yo nan tren solidarite a, nan tren rekonsilyasyon an, paske nasyon an dechire, nan tren inite a. Fò yo vin pran plas yo nan tren chanjman an, nan tren refòm nan. Fò yo vin pran plas yo nan tren rekonstriksyon an. Fò yo pran plas yo nan tren lapè a, nan tren estabilite a, nan tren sekirite a. Fò yo tout met tèt ansanm pou yo pran plas yo nan tren kwasans ekonomik ak sosyal la. Mwen di yo sa. Se pou sa nou yo wè ke m kanpe, mwen menm avèk pèp la, nou di yo nou pa vle derape tren an san yo, paske yo tout gen plas yo ladan l. Se pou nou derape tren an avèk tout moun, paske jodi a, n ap patinen nan labou divizyon. N ap patinen, patinen se tankou s on machin. Moun k ap gade m la yo ki soti lwen yo, nou konn sa sa vle di. Gen de lè, gen de labou yon machin pran ladan l. Se sak chabon k sou do machin nan pou vide anba kawotchou a pou l monte. N ap patinen nan labou divizyon, nan labou ògèy, nan labou vyolans, nan labou kraze brize ak ensekirite. Jodi a, bon wout la devan nou. Sa k bon wout la? Tèt ansanm nan. Mete tèt nou ansanm paske n ap tann twò lontan pou moun chanje peyi a pou nou. Pèsonn p ap ka vin chanje l pou nou. Se nou k pou bay egzanp lan. Mwen bat yon gwo bravo pou tout aktè sa yo ki mete akote ti enterè pèsonèl yo, ti enterè klan ke yo soti, ti enterè chapèl politik yo, ti enterè klas yo pou bay peyi a priyorite, pou nou gade enterè kolektif la anvan tout bagay. An nou gade byen ki kote n soti ak peyi a. Nan ki twou labou divizyon mete nou? An nou deside mete akote tout sa ki divize nou, tout sa ki fè yonn ap manje lòt, tout sa ki fè yonn ap fè manti sou lòt pou asasinen karaktè yonn lòt. Tout sa ki anpeche peyi nou devlope, pou nou konsantre enèji nou sou sa ki ini nou, sou sa nou genyen an komen ki se yon sèl bagay, peyi Dayiti. Chita tande sa yo pèmèt mwen wè kouman anpil moun gen rèv, bon jan rèv, pou chanje peyi a. Men, nou pa vle mete tèt nou ansanm paske yonn pè lòt. Yonn pa gen konfyans nan lòt. Yonn ap bay lòt kou nan do. Mwen panse, li lè li tan pou nou aksepte siyen yon pak de konfyans ke nou tout ap aksepte respekte san yonn pa santi li pèdan, men pou nou tout soti gayan. N ap travay anpil nan chèche solisyon k ap pi bon pou peyi a. N ap fè sa san nou pa ekskli pèsonn. Tout moun ki gen bòn volonte, yo ladann. E solisyon n ap chèche a, estabilite n ap chèche a, n ap rive jwenn ni pi fasil si tout moun te vle vini pote kole, si tout moun te vle pote patisipasyon pa yo. Pòt chita tande a rete toujou louvri debatan, ap tann tout moun. Nou p ap janm jwenn solisyon nan dechoukaj, nan retire kò w pou m mete pa m, nan vyolans, nan ensekirite, nan kraze brize. N ap jwenn solisyon nan respekte lalwa, nan respekte règ ak prensip demokratik yo, nan altènans politik, nan monte enstitisyon ki fò, nan pale yonn ak lòt, nan respè yonn pou lòt, nan mele mete ekilib ant twa pouvwa Leta yo, nan pale sa n ap fè jodi a, mwen pa gen entansyon voye wòch sou pèsonn, ni voye dlo pou m mouye pèsonn. Mwen vle w fè konsta sa yo avè m. Mwen vle di anpil verite sou manman lwa peyi a ki divize nou, ki pa koresponn ak kilti nou, ak mès nou, ak jan nou konprann otorite nou yo. Sa vle di, li pa koresponn ak reyalite peyi a. Konsta sa yo, se yon blokaj nan gouvènans peyi a. Paske tout enstitisyon nou yo pa ka fonksyone ak modèl konstitisyon sa a.